Hello guys, sa k ap fèt? Isit MJS Prod. Wesley. Bon. G. Rezon ki fè nou vin la jodi a, alò, se jis pou nou prezante nou eskiz nou pou pwojè lajalouzi a e an menm tan tou je devwe a ke nou poko ka kontinye. Men m pwomèt nou ke sa p ap pran tan pou la epizòd 3 lajalouzi a lage. Men, rezon pwobab ki fè nou vin devan kamera jodi a, se jis pou nou di nou rezon ki fè lajalouzi a li menm li pa, li poko lage. Rezon an, se paske ti dam sa n ap gade la ki se aktris Rose, p ap ka kontinye avèk nou ankò. E l ap ranplase pa aktris sa. Aktris sa fenk vini men m pwomèt nou ke li gen talan, li kapab, li konn sa l ap fè a tou, m pwomèt ke nou p ap regrèt. Nou kontinye pataje pwojè a, abòne, like, kòmante. Resevwa gen w di? Tout sa m ta pral di yo, ou gentan di tout deja mwen. Sa m kapab di fan yo, se pran pasyans. Trè byento epizòd yo ap lage sou yo rapid vit. Ou konprann? Jan w di la, pataje aktè pa nou an, menm si m mouri. Ban m di w, e silvouplè ede nou fè 1 an rive nan 1 K. Wè inikman 1 an rive nan 1 K, n ap jwenn epizòd yo. Konbyen fwa nan yon semèn nou ka bay? 3 fwa? 2 fwa, pou n pa ba w manti. Ok, 2 fwa nan yon semèn. Sa vle di inikman 1 an rive nan 1 K. Alò, MJS renmen nou, GTA renmen nou, ti aktè pa nou renmen nou. One love.